guys, welcome back to my channel. Se Fafane. Si se premye fwa w ap gad videyo m, m ap di w welcome, welcome. And thank you paske w branche Fafane TV. E m ap mande w, pandan w la, abòne, like, e kite yon kòmantè anba, fè m konnen sa w panse, ki ide w genyen de videyo sa, ok? Si w se yon abòne deja, m ap di w welcome back and mèsi pou sipò nou tout, and ann ale antre nan videyo sa. So, jodi a, m gen yon ti kout videyo m pote pou nou, pou m montre nou kijan ke mwen kreye yon mask akoz de hyperpigmentation. Alright, so, mwen nan yon journey pou m kapab kòmanse pran swen sou kote avèk anba la yo, paske mwen genyen sa k rele hyperpigmentation. Alright, mwen se yon moun ki genyen facial hair, mwen genyen bab, ok? So, lè m retire yo, kite mak nwa pou mwen, so m bezwen ranje sa nan vizaj. Ok guys, kòm nou kapab wè la, sa se yogurt. Mwen achte yogurt ki pa dous, li pa gen sik ladan, li plain. E sa se brand mwen konn achte pou m manje lakay mwen. E nou kapab wè la, organic. Epi m gen organic turmeric lan tou, la. N ap prepare yogurt la. Yogurt la gen yon sibstans ladan ki rele lactic acid ki vrèman bon anpil pou po, paske li ede pou kapab fè po a even, pou l kapab retire tach nwa yo, epi lè fini li ede po a vini pi soup, pi swa. Li also ede po a kapab genyen plis firmness, fè po a pi fèm, epi pou kapab jwenn bon rezilta avè l. Sa yo bagay natirèl mwen sèvi avèk yo sou po, ok? Alright guys, so m fin reyalize mask lan. Mwen pa fè anpil paske ou pa sipoze kite l dòmi. Menm si l nan frijidè, ou konprann, melanj lan gentan fèt. So m pa fè anpil, m p ap kite l dòmi, se sa k fè. Se yon ti kras mwen fè pou m met nan figi m pou m kapab bagay. Alright guys, so, kòm nou kap wè, pifò mask lan sèch. Li gentan fè 20 minit nan figi m. Ok. Kote m te mete plis yo poko fin sèch. So, m pral retire l nan vizaj mwen epi m pral lave vizaj mwen and call it a day. Alright. M gen facial wash pa m spesyal ke m lave vizaj mwen. Sa se mwen menm ki fè l. Alright. M jis vle itilize bagay natirèl nan figi m. Epi tou, pou m manje bagay natirèl plis. Bwè plis dlo. M se yon moun ki renmen dlo deja, but m bezwen bwè plis dlo. M bezwen bwè yon galon dlo pa jou paske l ap bon pou skin nan, l ap bon pou po w, l ap bon pou sante w tou. Trè bon. So, se sa yo m vle ke pou m fè pou m retire tach sa yo nan fig, nan sou kote figi m avèk la yo. Thank you for watching, guys. Mèsi, mèsi paske w te gade videyo a. Si w gen pwoblèm sa a nan figi w, m pa konnen kiyès ki genyen l, men m konnen, m konnen anpil moun ki soufri ansanm avèk pwoblèm sa a, ki li vrèman ba yo pwoblèm. So, si w gen pwoblèm sa a tou nan vizaj ou, pa dekouraje, ou pa sèl, you know, kòmanse pran swen cheve, kòmanse pran swen vizaj ou pi byen, you know, be more intentional nan sa w ap mete nan bouch ou tou, dlo w ap bwè, bwè plis dlo, epi lè fini pase plis sèvi a bagay ki pi natirèl, ki pa gen fragrance, ki pa gen sant, jis pou kapab pran swen vizaj la, ok? Alright guys, thank you so much. Thank you for watching. I love you guys. I'll see you in the next video. Bye.